Pou moun k ap al Okay kounye a avèk Okay ki genyen dans le temps, se pa menm vil Okay la, paske lè w antre nan vil la, ou te santi ke vil la pi vivan, ou te santi vil la pi bèl, pi pwòp, ou te santi gon lòt dinamik ki egziste, men ki pa la ankò. Ki pa la ankò paske nou, bagay yo ap degrade, bagay yo ap degrade e nou, si nou, m ap mande tèt nou si nou konsyan de sa, e si jamè nou konsyan de sa, nou derefize fè anyen pou sa. Pa gen okenn inisyativ, pa gen okenn denonsyasyon sitou ki fèt, e nou kite, nou pratikman kite ke sa ap mache konsa, ki pa ka rete konsa, n ap dakò avè m. Si n ap pran kèk sektè ki te konn mache, m pran vil Okay, paske se vil ke mwen gen plis referans e plis enfòmasyon pa rapò a li menm, men li valab tou pou plizyè lòt vil anndan peyi a. E an tèm de komès, grand vil sa yo te toujou yon referans de distribisyon, yon referans dechanj. Donk tout moun te konn ap degaje yo. Te genyen, kòm se vil Okay se vil kotyè, e te gen aktivite, aktivite ki gen rapò a lanmè ki te konn fèt, menm si l pa t toujou gwo. Vil Okay se yon plèn ki konekte avèk plizyè lòt kote ki gen plèn. M ap di Tòbèk, m ap di plizyè lòt kote ankò, ki te gen yon kilti diri, rizikòl, ki te trè enteresan, ki te konn ap bay anpil komin manje, san konte lòt kote ki, lòt komin ki yon ti kras pi elwanye yo, m ap pale de Chantal, Disis, eksetera, ki te konekte, men lè nou parèt nan komin sa yo, nou wè pa gen lavi, moun yo ap siviv. E gen anpil koz ki fè sa. Sa vle di, e lontan bagay yo pa t konsa. An tèm daktivite kiltirèl, vil Okay sitou te genyen de sal de sinema, te gen aktivite sou plas piblik yo, notamman Plas Dam Okay, te genyen plizyè klèb ki t ap fonksyone, ke se swa klèb fòlklorik, ke se swa lòt bann a pye, ke se swa lòt aktivite DJ, eksetera, e lòt kous, aktivite espòtif, eksetera, pa gen bagay sa yo ankò. E an de twa fwa gen lòt, kèk gran lòt aktivite ki tante reprann, men se timidman. An tèm de edikasyon, nou te toujou konnen ke vil Okay te yon referans nan zafè lekòl, nan zafè edikasyon. Men dènyèman la, n ap gade rezilta e bakaloreya yo sitou, se la katastwòf. Katastwòf! Vil Okay te konn bay plizyè loreya nasyonal melanje avèk kèk lòt komin, Kanperen, eksetera, Tòbèk. Men ane a m pa kwè genyen, se katastwòf, katastwòf, katastwòf. E bagay sa yo tris. Tou sa pou m di nou kijan peyi a ap degringole. O nivo touristik, nou konnen kijan aktivite te konn ye nan vil Okay. Plaj jele, fèt jele, ki te referans. Lè alepòk fèt jele, se te pran blokis depi 4 chemen, depi wonpwen oubyen depi menm, m ka di Charpentier, pon Laravin bloke. Men aktyèlman la, pa genyen aktivite sa yo. Se vre ke nou genyen de wout ki bloke, Matisan fè Gran Sid an jeneral anpil tò. Ou konprann? Men, an atandan ke Leta santral refòmate, an atandan ke chanjman sistèm n ap pale a li fèt an wotè, men nou pa ka kite vil Okay mouri, nou pa ka kite rès peyi a mouri konsa. Donk nou panse ke chak moun gen responsablite pa yo, chak gwoup sitwayen ki rele tèt yo Ayisyen, zòn pa w la, kit ou moun Okay, kit ou se moun lòt kote, fò w vire je gade li. Se sa k fè nou menm, depi lontan, e kèlkeswa avèk pwojè ke nou lanse, Wawa Zone Media nou, eksetera, nou toujou sipòte inisyativ lokal yo, paske se inisyativ lokal yo ki fè Ayiti pa mouri deja. Se inisyativ lokal yo ki fè ke nou wè gen yon seri de vil k ap reziste toujou. Donk li toujou enpòtan, kèlkeswa inisyativ lokal k ap fèt la, gwoup jèn ki eseye lanse yon aktivite, fòk nou sipòte li. Paske pa rete gran bagay ankò, pa rete lòt gwo aktivite ke nou konn wè ankò. Depi ki lè ke nou wè sektè prive ki gen lajan nan men l nan peyi a oubyen leta lanse yon bagay de grande envergure pou jenès, pou yo redore vizaj oubyen figi vil yo? Ki pwojè touristik, ki pwojè sekirite ke nou wè k genyen? Pa genyen. Ki pwojè de relans e pwodiksyon nasyonal ki genyen? Pa genyen. Donk si nou tout k rete bra kwaze e bagay yo ap vin pi mal ke jan nou ye a, e sesi a tou lè nivo, hein. A tou lè nivo. E m panse ke kèlkeswa moun ki ap viv nan vil Okay, k ap viv Ayiti toujou, e moun tou, dyaspora tou k ap viv, e kèlkeswa nan peyi kote ke w ye a, se toujou met yon ti, toujou met yon ti Ayiti de kote nan kè w, toujou met yon ti Ayiti de kote, konsa ke w kapab swiv sa k ap pase nan zòn ou, ou konprann kòman zòn ou ap evolye, e si jamè gen yon inisyativ k ap pran, kolabore jan w kapab. Paske pa bliye, nou tout p ap ka kite peyi a, e nou tout pa ka kite peyi a. Ou konprann? Nou gen zanmi nou, nou gen fanmi nou, nou gen pwòch nou k ap viv nan peyi a toujou. Donk, ou menm ki gen chans pou yon rezon, pou yon lòt, rantre nan peyi etranje, di tèt ou ke w gen yon devwa anvè peyi sa a, piti kou l ye. Donk, se toujou yon plezi pou m fè ti pale sa avèk nou, pou mwen fè yon lekti de, pou m ban nou de update sou medya nou, pou m ban nou lekti pa mwen de kijan sa ap pase nan kilti ayisyèn nan, nan mizik espesyalman. Men pou m fè ti kout pye tou, epi pou nou wè kijan peyi a ap mache, sa k ap fèt, e konsyantize nou, ba nou ti kout bous la, pou m di nou pa lage, paske o final, se Ayisyen nou ye, malgre nou ta pran de lòt nasyonalite nan lòt peyi a, Ayisyen an se nan san ke nou li ye. Donk, chak fwa nou wè drapo Ayiti a, chak fwa w ap pale de Ayiti, e menm si w ta fè pran pòz ou pa konnen, men anndan w, gen, n ap santi sa. Anndan w, w ap santi ke ou se Ayisyen. E se pa pou san rezon, chak lè a lentènasyonal, nou wè de Ayisyen k ap briye, nou gen tandans bat bravo. Li natirèl, li natirèl. Pa egzanp, Melchie Dumornay ki fèk pran pri meyè jwez 2023-2024 pou Concacaf la, se yon fyète nasyonal. Donk, tout Ayisyen ap bat bravo nan moman an. Donk, se la ke nou vle ale, pou mwen di nou pa lage, kenenpòt jan sa ye, se Ayisyen nou ye, se Ayisyen n ap rete. Donk, nou gen randevou avèk listwa, nou gen pou n ekri, e nou dwe prepare nou pou nou met tèt ansanm, pou n ba Ayiti yon lòt, ann di espwa. Paske nou gen potansyèl yo la toujou, paske toutotan gen moun, toutotan ke nou ap viv toujou, toutotan ke nou Ayisyen, toutotan ke yo poko pran peyi a, yo touye nou tout, e pa sèlman Ayiti, men nan dyaspora tou, gen espwa toujou, e se nou menm ki pou chanje sa. Donk, mèsi tout moun ki te pran san yo, ki te pran tan yo, ki t ap tande e ti pale sa ke nou t ap fè a.